Pou jounen sa a, nou kapab remake gen yon nouvèl k ap fè aktyalite sou rezo yo. Se lafè de Rome Molina avèk Sébastien Migné. Rome Molina ki te fè yon pòs sou nouvo seleksyonè ayisyen an, yon pòs ki te fèt 9 mas 2024, kote ke li te fè konnen ke coach oubyen nouvo seleksyonè ayisyen an, Sébastien Migné, te fè kwè a federasyon Gine Ekwatoryal la ke li pale espanyòl pou l te kapab jwenn pòs antrenè, alò se pa t vre. E coach lan ki te ba l reponn tou li menm nan yon kòmantè ke n ap gade la. Donk nou pral eseye fè yon ti bat bouch konsènan dosye sa. Romain Molina se pa yon jounalis fransè ki enkoni pou nou menm ayisyen. Deja se li menm ki te touche yon dosye ki trè sansib, e dosye de Dadou Jean Bart. Dadou nou konnen ki se ansyen prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl depi plis ke 20 lane, e m garanti nou si se pa t dosye sa tou ki te touche, nou t ap toujou gen Dadou ki nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. E yon dosye kote ke fransè a, ki se yon envestigatè, ki se yon jounalis fransè, li menm ki te fè konnen ke Dadou Jean Bart enplike nan abi seksyèl sou anndan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan, sitou sou timoun 15, 14, 16 an yo. E te gen moun ki enplike kòm kèk manm nan federasyon an. Donk te gen 2 fanm anndan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ki te enplike nan dosye abi seksyèl sa. Yon dosye ki te pral pèmèt ke an 2020, te pral wè FIFA te pral radye Dadou Jean Bart e pou l pa patisipe nan anyen ki gen rapò avèk foutbòl e te menm fè l peye amann tou. E Dadou pa la swit, nou konnen te pral pran lafwit, ki te pral kite peyi an, ke nou pa konnen ki kote Dadou ye an se moman, Dadou ki pa gen okenn rapò avèk foutbòl paske FIFA radye li nan dosye sa. Yon dosye ki a swiv toujou paske poko vrèman gen yon desizyon final ki bay pa rapò avèk dosye sa. Sébastien Migné li menm ki se coach aktyèl seleksyon nasyonal la, se yon coach ki souvan enplike dan de ti pale anpil kòm pa egzanp li te gen yon pwosè avèk ansyen seleksyon li t ap dirije ki se Kongo, li te gen kesyon de salè enpeye avèk yon peyi tankou Kamewoun nan afè prim de match. Donk se yon coach ki souvan enplike nan kèk ti pale anpil. E nou kapab wè anndan seleksyon nasyonal pa nou an, e se yon coach nou kapab remake ki pa gen sa k rele karaktè a, ki pa gen kontwòl sou gwoup li, paske ou imajine nou, e pou satisfè kèk kad anndan ekip lan, Migné oblije koube l byen ba devan, pandansetan ou se coach ou ta sipoze ap mennen gwoup lan, ou ta sipoze fè gwoup lan mache s. Donk, m panse ke pòs sa a ki refè sifas depi 9 mas 2024 ke pòs sa a te fèt. Donk, si li refè sifas, se jis pou n kapab wè petèt ke letan ba Romain Molina rezon sou Sébastien Migné, paske sa k ap pase nan seleksyon pa nou aktyèlman la, se pa bagay ki fè, ki bon a vwa ditou. Paske aktyèlman la, seleksyon an ki kraze nan men Sébastien Migné jis paske l vle satisfè kèk gwoup. E selon rimè k ap di ke gen de kad anndan ekip lan ki anpeche lòt jwè vini. Ann pran pa egzanp, Duckens Nazon ki anpil medya ap fè konnen ke Nazon toujou anpeche oubyen si n ap gade pòs tou ki Bèlfò fè, kote gen mesye sa yo ki endekse Nazon ki di ke se Nazon ki koz gen kèk nouvo jwè ki pa ka entegre seleksyon nasyonal la sou presyon ke Nazon pa vle. M panse ke Nazon t ap engra e ipokrit anpil paske si ansyen kad yo alepòk lè Nazon t ap entegre seleksyon nasyonal la, yo te bloke pasaj lan, nou pa t ap gen Nazon sa jounen jodi a, yon Nazon ki deja make 40 gòl pou seleksyon nasyonal la. Donk, m panse si toutfwa Nazon, tout sa yo endekse l, li ta fè yo vre, m panse ke Sébastien Migné pa alawotè de tach lan. Osi senp, Sébastien Migné pa alawotè de tach la. E gen bagay Nazon fè nou tout wè. Nazon fè pòs kote li live, l ap pale yon antrenè mal, l ap di antrenè pa gen nivo, antrenè sesi. Nazon fè pòs pou l di li se Sochaux, li se kisa sa ye. E ou konprann, menm jan gen yon pakèt moun ki di se te pou yo menm Nazon te mèt anfòm ki anfòm, li pa t ap entegre seleksyon nasyonal la ankò. E yo gen rezon paske enstitisyon an toujou pi wo ke yon jwè. Federasyon Ayisyèn de Foutbòl pi wo ke kèlkeswa dirijan, kèlkeswa jwè, menm si jwè a se yon kad enpòtan de ekip lan. E youn nan egzanp klè m tou pran avèk nou, se egzanp Marie-Antoinette Katoto, anndan ekip Paris Saint-Germain an. Se meyè bitez ekip lan, se youn nan jwez ki pi enpòtan nan efektif lan. Men akoz de yon maledve ke l te fè, Yo kadre l. Yo mete l nan plas li, yo fè l konnen. Ou imajine nou, w ap jwe yon demi final, w ap jwe yon final, epi Katoto sou ban, li pa blese. Yo kite fè tou lè 2 match sa yo sou ban, pa rantre l. Sa rele prensip, enstitisyon pi wo, pi gran ke kèlkeswa moun nan. Donk mwen se bò lakay nou sipoze pran egzanp sa. E Migné pa a la hauteur ditou ditou. E nou kapab wè se yon coach, malgre nou wè jan Duckens Nazon fè yon vye Gold Cup, a chak match li mete l titilè. Epi l nan pita nan konferans de près, li pral fè w konnen li te fyè de poulen li yo, e nou fyè de jwè m yo, yo montre tèl bagay, tèl bagay. Pandan se tan nou menm ki fanatik, nou menm ki petèt jounalis, n ap gade ak de je nou, nou wè ekip lan nil. Donk si yon coach kapab rive nan yon pozisyon pou l ap bay manti, pou l di ke l pale yon lang etranjè, jis pou l te kapab jwenn yon pòs, m panse sa montre ke sa k rele karaktè an, coach sa pa genyen l. E sa k dwòl lan, se yon coach ki souvan gen agiman pou l jistifye tout sa l te fè. E si n ap gade nan kòmantè a la, kijan l reponn Romain Molina. Kote ke l ap pran lefèt ke li te kalifye Kenya pou yon koup d'Afrik aprè 15 an ke yo pa t kalifye, kote ke l ap pale de yon gwo ekip top 5 afriken ke l te bat pou la premyè fwa nan istwa seleksyon Kenya, donk tout sa yo. Se jis pou m di nou ke se yon coach ki toujou jwenn des arguments, menm jan l toujou fè avèk seleksyon nasyonal la. Lè l fin voye vant li nan yon match foutbòl, epi nan pita, youn nan bagay ki plis fè m nève avèk Migné, se ke li tèlman nan tout sa l ap pale yo, li pase yon kou a sou defèt fas a ekip Kiraso an. Pandansetan, defèt Kiraso sa a, li te sipoze pran l, fè l sèvi de yon leson pou l amelyore tout pwen fèb ki gen nan ekip la. Li di ok, match Kiraso a se yon match ke n te jwe, nou te gentan, tèt nou te gentan sou lòt bagay, nou te gentan fin kalifye, ou konprann, se yon match, non! Nan wo nivo an la, menm si a lentèn, menm si an koulis, jwè federasyon t ap konnen nou fin kalifye, se yon match nou te pral pran alalejè, men gon fason pou di l lè w devan medya. Ou pa ka pase kou a sou yon defèt 5-1 e kiyès ki bat ou Kiraso. Donk, pa gen karaktè mesye. Ok, pa gen anyen kòmsi ki jistifye ke Romain Molina bay verite, ni m pa di l, ni m pa di l bay verite, ni m pa di ke l bay manti tou. Men 9 mas 2024, yon pòs fèt. Jounen jodi a la nou an jwen 2025. Plis de 1 an aprè, nou kapab ba pòs sa rezon. Nou gen yon coach nan seleksyon nasyonal nou an ki pa gen karaktè vre, ki pa yon lidè, ki pa ka mennen yon gwoup, ki pa ka kadre kad ki anndan ekip sa. Kote ke jwè ki swadizan di yo se kad nan yon gwoup, yo souflete jwè jan yo vle, yo pale avèk dirijan jan yo vle, yo konpòte yo jan yo vle, epi yo santi yo konfòtab. Yo konfòtab nan sans ke menm lè nèg la p ap remèt anyen, li p ap jwe, li konnen l ap titilè. M te pran egzanp Batcheba Louis nan seleksyon feminin nan, m te di, youn nan bagay, bon, avan m te pran Batcheba, m te pran Kerly Théus tou. M te di ke youn nan rezon ki fè gen anpil jwez ki pa vle rele sou kò yo, se paske yo konnen kit yo ap byen jwe, yo ap mal jwe, plas yo asire nan seleksyon nasyonal. Poukisa? Paske pa gen yon konkirans anraje, pa gen yon konkirans ki de tay. Ou konprann? Yes, nou vin gen Karina César ki vin entegre gwoup lan, ok, ki vin plizoumwen ban nou asirans, menm lè Karina poko jwenn twòp balon vre pou l pran, pou l chame kè nou. Men, nou kapab di, te gen yon epòk, Kelly p ap jwe nan klèb, Kelly pa janm fè efò pou l siyen nan okenn ekip, men l te still nan seleksyon. Batcheba Louis pa pwomèt anyen nan seleksyon nasyonal, li rate gòl, li rate gòl sou gòl. Menm lè Dalina Joseph monte, li nan ti tan yo ba li an, li fè plis, li fè mye ke Batcheba Louis ki jwe swa 90 pousan nan match lan. Pwochen match la n ap jwenn menm Batcheba sa titilè. Se pwoblèm sa, nou gon pwoblèm lidèchip, nou gon pwoblèm coach nou yo ki gen karaktè, coach nou yo ap aji sou santiman, sou presyon. Donk lè jwez lan oubyen jwè an wè malgre l pa remèt anyen, l ap still jwe a, li p ap nan avantaj seleksyon an, li gen dwa nan avantaj jwez lan avèk coach lan, men pou seleksyon an, rezilta a ap nil. Donk se byen malere ke pou nou gen pou nou wè dènyè faz lan la se menm Sébastien Migné sa k ap vin fè l. E m p ap etone tou si de jen sa a avan septanm rive, pako gen okenn demach administratif ki fèt pou fè jwè binasyonal ki nan top nivo yo entegre seleksyon nasyonal la. Pa etone nou se menm gwoup jwè sa yo ki vin jwe dènyè faz la pou nou menm epi pou n al wè koup di mond lan nan televizyon. Si Migné vle mennen nou nan koup di mond, ke misye mete wòl lidèchip li deyò, ke l kadre jwè, paske youn nan bagay ke Patrice Neveu te kite. Lè tout moun ap rele Nazon, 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 Neveu fè yon deklarasyon di Nazon pa Messi, li pa Cristiano. Li fè l remet Nazon sou ban. Pa gen okenn moun ki konnen alentèn kisa k t ap pase ant coach la avèk jwè a. Bon, petèt se, petèt ke letan ba Neveu rezon. Nou kòmanse wè ki rezon ki koz dèfwa l te konn mete jwè a sou ban. Petèt se pou karaktè jwè a, petèt se pou endisiplin li tou, pa m konnen. Antouka, donk se sa n te gen pou jodi a. E dosye sa ki fè sifas maten an la, yon pòs 9 mas 2024, entènèt la p ap rate w menm. Jan m di la, petèt ke letan ba Romain Molina rezon. Sèlman n ap swiv pou n wè kòman dosye sa a ap fini. Branche l tande, on.